Sa ka fèt kòman nou ye se Family Drip. Jodi a m pote yon ribrik ki rele istwa trajik pou nou. Jodi a nou gen Kazimi ki ap viv nan peyi Brezil ki pral eksplike nou yon istwa trajik ke li viv avèk 2 Venezyelyen nan yon relasyon a 3. M panse se Kazimi ki pral gen pou l di nou tout bagay nèt. Nou gen Kazimi sou liy nan ansanm avè nou. M pral prezante nou Kazimi e Kazimi li menm li pral pran tan l pou ke l kapab esplike nou istwa sa e nou menm nou pral gen nan kòmantè a pou ke nou kapab pote yon konsèy pou li. Kazimi sa kap fèt ou nan mikwo Family Drip nan ribrik istwa trajik m sonje ke ou tap pale m ke ou gen yon relasyon a 3 ke ou viv nan peyi Brezil avèk 2 Venezyelyen but kòm etan done ke se ou menm ki viv relasyon sa se ou menm ki viv istwa sa moun yo ta renmen konnen Èske ou ka esplike moun yo pi byen relasyon sa ke ou viv la? E nou salye w Family Drip. E se yon plezi pou nou patisipe nan podcast sa aswè a. E kote ke nou prale pataje ansanm avèk nou yon eksperyans ke nou viv e nou ta swete jwenn kèk oryantasyon pou nou konnen ki desizyon ke nou kapab pran e sou pwen sa yo. E monchè men kòman sa te ye. E se pandan ke mwen sou entènèt lan epi mwen resevwa yon demand ami epi avèk yon mesaj, epi nan mesaj lan epi nou kòmanse pale, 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 epi demwazèl la envite m. Li mande m èske m kapab patisipe ansanm avè l yon threesome. E men nou kapab di, paske moun sa yo se Venezuelyen, men ou konnen se espanyòl, se trio. Epi lè li mande, lè li envite m, epi mwen menm pou plis sekirite pa m, paske m poko konnen moun yo, e sitou m panse ke mari an te gen dwa e se masisi l te ye tou. Pou evite, epi mwen di dam lan konsa, èske nou pa ta kapab fè l avan a 2, aprè lè ke nou fin abitye, e nou ta gade kòman n kapab avanse pi anndan. Epi demwazèl la ta pral di m ke non, e si l fè sa, se yon trayizon. Se yon trayizon ke l fè paske li pa kapab fè anyen sou mari l san ke mari l pa konnen. Si l fè sa, sa se yon ak de trayizon. Ok. Epi ou konnen, se jèn gason, e m te fini pa aksepte. Epi lè m rive vre, moun yo te envite m lakay yo, lè nou rive, nou chita, epi nou kòmanse pale, mari dam lan te la. Men, e pa bliye ke dam lan di m ke kòmsi pou fè sa, e pou ki rezon tou, paske se yon koup venezuelyèn ke yo ye, pou yo te arive fè sa, yo te oblije chèche yon lòt nasyon kòmsi pou bagay la pa rive kòmsi m ta di nan peyi yo, paske demwazèl la di se paske yo, li menm li twouve l strese nan relasyon an, li vle pase estrès li. Epi pandan ke nou rive vre, m rive nan kay lan, nou chita, e nou kòmanse bwè, epi mizik ap pase, epi se gade m gade m wè demwazèl la pwente sou mwen la, epi sa w tande a la, m dezipe pantalon m, epi sa w tande, epi tout bagay kòmanse. Kòmanse fèt. E sa fini, ya, tout bagay fin fèt, tout bagay fin fèt nèt, epi n fonksyone, mari a ap fonksyone, mwen menm tou n ap fonksyone, toulède ap fonksyone, epi sa fini. Epi m panse ke sa te fini. Epi yon lòt fwa ankò, m resevwa yon lòt mesaj ankò ke li di m ke, a, li strese ankò, yo strese nan relasyon an la a, èske m pa ta kapab vini? Men kite m poze w kesyon, èske mari a gay? Kòman? Èske mari a li menm li gay? Non, misye pa gay. Bon, an reyalite, si misye gay, bon, m pa konnen, men, paske pa janm gen okenn reyaksyon sou mwen menm. Wè. Epi yon dezyèm fwa ankò, li di m, a, e nou santi, m santi ke m strese nan relasyon an. Epi, pale, dezyèm fwa vre, nou rive, se menm jan l fonksyone, tou sa. Epi yon twazyèm fwa ankò, apre yon nonb de tan, men se pa bagay kòmsi ki fèt swivi, swivi. E se kòmsi m kapab di apre yon 3, 4 semèn yo konsa, li reekri m. Epi yon twazyèm fwa ankò, li di m ke li strese. Epi n ale vre fonksyone, nou tou lè 3, e fonksyone avèk dam nan. Nou de a fonksyone ansanm a dam. Men sa te fini konsa. E men apre yon nonb, apre yon dire de tan ke nou pa t janm kwaze. Epi se yon lòt lè m ale nan, m pase nan zòn nan. Epi m rive pa, kòmsi aprè yon nonb de tan, si m kapab di aprè yon 1 an ou 1 an edmi, epi m fini pa rive, m kwaze e dam lan ki gon timoun. Men ou konnen Venezuelyen yo, malgre ke genyen moun nwa tou pami yo, men se te de moun de koulè ki diferan avèk nou menm Ayisyen. Epi m fini pa wè kòm, e li gon, yo gon timoun ki nwa. Epi lè m rapwoche l e poze kesyon, e sa pase, èske se timoun yo oubyen yo adopte? Li di m non, se pitit li. Epi lè ke m poze kesyon, m mande non, depi kilè? Paske nan laj mwen wè l la tou, paske se nan menm peryòd ke nou fin fonksyone an, se nan menm peryòd sa. Ke li ansent, ok. Epi, wè, li ansent, lè m ap kalkile, nan laj ke li genyen, nan tranch daj li genyen, avèk dire de tan ke n ba wè a, ke nou wè se nan menm peryòd la. Epi, men, m pa poze kesyon, m pa al pi lwen, paske se, si m panse ke si te gen yon bagay, si yo te vle ke m te okouran, si yo te vle ke, kòmsi te gen ADN ki te fèt tou, e yo t ap voye mesaj ban mwen. Men mwen menm tou ki pa gen timoun, m pa gen timoun, e m twouve ke kòmsi, èske m pa ta kapab fè yon swivi legal e pou m ta kòmsi rekipere timoun nan, paske si se pitit mwen li ye, m ta mande yon tès ADN pou m ta eksplike kòman sa te pase. Epi si m te kapab fè yon tès ADN, si timoun nan se timoun mwen li ye, ke pou m responsab li. E m panse ke se rezon sa ki fè ke m rele e m pataje eksperyans lan nan show a. M panse ke nan kòmantè yo, e nou kapab jwenn plis e oryantasyon pou n konnen ki swivi ke n kapab fè, paske nou menm tou, nou pa vle al fè de swivi epi pou n mete vi pa nou an danje tou. Yeah, m dakò avè w. Se pou tout bagay sa yo. Wi, se pou tout rezon sa ki fè ke omwen nou ap chèche oryantasyon. Se konsa e sa te pase. Ok. E Kazimi, m panse ke moun yo pral tande istwa la. Kazimi rakonte kote ke li te nan yon relasyon a 3 avèk 2 Venezuelyen, se nan peyi Brezil. Epi dam nan te vin ansent, dam nan vin fè yon timoun nwa paske Kazimi li nwa e lòt 2 Venezuelyen yo menm yo pa nwa. Men èske w pa panse ke Kazimi, avan w ale pou n fini, èske w pa panse ke nèg la gen dwa se timoun ke li pa kapab fè, yo pa t vle adopte timoun epi yo pase pa ou menm pou ke dam nan te kapab tonbe ansent? Èske w pa imajine yon bagay konsa tou? Bon, petèt sa kapab, sa ka posib tou. Men pa t gen okenn, m te kapab di. Pa t gen dyalòg sou sa. Pawòl konsa ki te pale. Nou pa t gen dyalòg sou sa, pa t gen okenn sijè ki te pale, ki te di ke, a, se sa ke nou bezwen. Men m panse tou, petèt se fanmi yo ye tou, yo gen dwa deside fè tout plan yo nenpòt jan l kapab ye. Men m panse tou, si li te sa, pa t ap oblije kòmsi nèg la, l ap viv sa. L ap viv li, paske si yo konnen yo pa ka fè timoun, bon, se yo menm ki deside, an reyalite, sou tèm sa, oubyen sou pwen sa, mwen pa okouran, m pa t okouran si se sa l te ye, si se pa t sa l te ye, paske mwen menm tou, yo pa t mete m okouran de sa. Ok. Eben, Kazimi, nou p ap di plis, paske nou p ap fè video a twò long. Nou pral kite moun yo nan kòmantè a, pou ke moun yo kapab pote konsèy pou ou nan ka sa, paske gen de moun ki konn lalwa, gen moun ki gen dwa gen plis ide, ou sa m ap di w la non. E nou pral pote video sa bay moun yo, m panse ke moun yo ap tande l, moun yo ap konprann li, moun yo ap analize l. Epi m panse ke ou menm osi ou kapab swiv paj la sou Instagram, sou Facebook, sou YouTube. Epi nan kòmantè yo, epi mwen menm m pral wè mwen menm osi si m kapab jwenn yon solisyon pou ou. Mèsi Kazimi paske w te patisipe nan Istwa Trajik. M espere se pa yon dènye fwa paske daprè kòmantè ke nou jwenn, daprè konsèy ke nou jwenn, m espere ke nou fè yon lòt video ankò pou ke nou kapab kominike ansanm avè w. Ok Kazimi? Dakò, mèsi paske ke ou te aksepte m patisipe nan show a. E m panse yon lòt fwa e n ap swiv e kòmantè yo tou pou n kapab jwenn oryantasyon. Nou pa gen pwoblèm. Ok guys, m espere ke nou tande istwa, se yon istwa ki vrèman trajik, nou gen Kazimi k ap viv nan peyi Brezil kote ke li te vin tonbe nan yon relasyon a 3, jan m te di l talè a e Kazimi sot di l osi. Ebyen, Kazimi ki se yon Ayisyen epi moun sa yo pa t vle fè relasyon a 3 sa avèk lòt nasyon, se avèk Ayisyen sa ke yo te vle fè l, ebyen m kapab di demwazèl la te vin tonbe ansent, kote ke Kazimi pa gen timoun e moun sa yo pa t gen timoun osi, e kote ke dam nan te vin tonbe ansent, ebyen daprè Kazimi li ta vle fè konprann ke timoun sa se pou li li ye, men de manyè legal li ta renmen rekipere timoun sa. But pa fè kòmantè yo long, di nou kisa ke nou menm nou panse de yon sitiyasyon.